Wi. Avanse, avanse. Otrefwa, ou te dwe pati byen lwen pou achte sa w gen bezwen. Avèk larive de Confiance en Dieu nan Lakolin, bagay yo chanje. Confiance en Dieu se yon konplèks. W ap jwenn materyo de konstriksyon, siman, fè kare, demi, twa uityèm, pwofile, kònyè, tòl 34, 1 sèzyèm, kofraj a lwe, blòk vibre, sab, pou n site sa yo sèlman. Nou fè livrezon a domisil. W ap jwenn osi kenkayri. Nou vann pwodui alimantè, tèl diri, pwa, lwil, gèson de ble pou bèt, bwason gazez an gwo e o detay. Bon, men pawòl anpil la. Confiance en Dieu ap inogire yon restoran nan menm lokal la 13 jiyè k ap vini la. Tout moun envite nan bèl fèt sa. Anpil bwason, plezi pral gaye nan Lakolin apati de 3 zè de laprèmidi. Epi aprè inogirasyon an, ap gen yon gwo bal nan sware. Pa kite moun vin di w. N ap tann ou nan Confiance en Dieu ki sitiye Lakolin Daken, pi wo mache Gatimeau a sou zòn Lavèch. Telefòn 38 50 52 13. 38 50 52 13. PDG Dieubon Lacolline. Lakay Dieubon Lacolline, kliyan yo se wa. Pa kite se moun ki vin di w.